Yo, kòman nou ye? So, jodi a m vini avèk yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi a se plis pou medam yo, kote ke yo pral kapab konbat enfeksyon. Nou konnen anpil fi ap plenyen a maladi sa, enfeksyon, enfeksyon vajinal. So, jodi a la, nou pral moutre w kòman ou pral kapab konbat enfeksyon sa. M ap mande w si w potko abòne a chanèl la, fè sa kounya. Paske lè w fè sa, li vrèman ede m anpil. San nou menm m pa ka avanse kote m ta vle rive a. Abòne a chanèl la, pa bliye kite yon kòmantè anba videyo a lè w fin gade l. Like. So, se sa k ap itil nou, l ap ede nou anpil. Si w potko fè sa, fè sa kounya. Rete swiv avè m rès videyo a. M ap gade la, nou ka wè m gen pèsi nan pwalon an. Tout moun konn sa yo rele pèsi. Ok, nou kapab wè. Kisa m pral fè avèk pèsi sa? Ok, jan nou kapab wè a. M pral lave li, paske li te nan dlo, m te mete l nan dlo. M renmen lè l nan dlo a, kòmsi pou l rete fre. Ok, pou l pa fennen. Kisa m pral fè avèk pèsi sa? M pral lave li, nòmalman, m pral mete l bouyi. Ok? Nou wè konbyen branch pèsi m gen? M gen 6 la. Ok? W ap pran 6 branch pèsi, w ap lave l byen lave, w ap mete l bouyi. Ok, medam? Videyo sa ap ede nou anpil, anpil, anpil. On remèd ki vrèman efikas, k ap bon pou nou anpil, medam yo, sitou pou medam yo, e pa pou mesye yo non, pou medam yo. Mesye yo ka gade videyo a tou, ok? Yo ka gade l, yo kapab ede madanm yo avèk videyo a. Medam, videyo sa se plis pou nou, ok? M pral lave l, byen lave, epi m ap mete l bouyi. W ap bezwen 2 tas dlo. Ou kapab mete 3 tas dlo tou. Ok? Lè l fin bouyi, fòk li redwi a yon tas dlo. Nou tande sa m di nou an? N ap mete l bouyi, n ap lave l byen lave. Ok? N ap lave l byen lave. N ap pran 2 tas dlo oubyen 3 tas dlo. Si ou vle, ou kapab ajoute yon ti sitwon lè ou pral bwè l. Ok? Si ou vle, ou kapab ajoute yon ti sitwon lè ou pral bwè l. Ou kapab koupe sitwon an, ou lave sitwon an byen lave, epi ou pran yon kiyè, ou pire sitwon an, epi ou pire l nan kiyè a, alò, ou pire l nan kiyè a, epi w ap vide l nan tas lan, nan tas te a ou pral bwè a. Ok? Swiv avè m rès videyo a. Ok, jan nou kapab wè a, m sot lave pa m lan. Kisa m ap fè kounye a? M ap vide yon premye tas dlo ladan l. Ok, m ap vide yon premye tas dlo. Mwen menm se 2 tas m ap mete nan pa m lan. Ok, ou menm ou kapab ajoute 3, ou kapab ajoute 2, sa w vle a. Ok, kantite te ou santi ou ka bwè a. Ok, kantite ou santi ou ka bwè a, ou kapab ajoute 3 oubyen 2. Kantite ou santi ou kapab bwè a. Ok. Ok. Kounye a la, m pral mete te m bouyi sou dife. La, nou kapab remake te a sou dife la, medam. Fòk nou asire nou, lè n ap mete te a bouyi, fòk li byen kouvri, ok? Fòk nou byen bouche li, ok? Fòk nou byen kouvri l pou kras pa tonbe ladan l. Te a ap bouyi la, ok, l ap bouyi. So, m ap tann li fin bouyi. Fòk li redwi avèk yon tas dlo, medam. Ok, mwen menm m te mete 2. Lè l fin bouyi, m sipoze jwenn yon tas ladan l. Ok, w ap jwenn yon tas ladan l. Ou menm, si ke ou mete 3 tas, fòk ou jwenn 2 tas dlo. Ok, mwen menm m mete 2, fò m jwenn youn. Ok, fòk ou kite te a bouyi byen bouyi. Ok, fò kite l bouyi. Medam, ok, nou wè li? M te di nou fòk li ba nou yon tas. Si se 2 tas ou mete, lè l fin bouyi, li fin redwi nòmalman, l ap ba ou yon tas, ok? Ou menm ou kapab mete 3 tas dlo, ok? Ou kapab mete 3 tas dlo. Pa fòseman tas sa, ok, mwen menm se li m genyen, ok, mwen menm, ou ka mete pa w, ok, e pa sa non, E pa sa pou w jwenn, e pa li pou w jwenn kòmsi pou w mete. Ou kapab mete sa w genyen lakay ou. Ok? Ou kapab met sa w genyen. Si ou mete 3 tas dlo, lè l fin bouyi, li sipoze ba ou 2 tas dlo. Ok? L ap ba ou 2 tas dlo. Fò w kite te a byen bouyi, epi l ap ba ou 2 tas dlo. Si ou mete 2 tas dlo nan te a, ou mete l bouyi, lè l fin bouyi, l ap ba ou yon tas. Ok? Lè l fin bouyi, l ap ba ou yon tas. Fòk nou jwenn 2 tas ladan l. Fòk nou jwenn 2 tas. Si se 3 tas ou mete, lè l fin bouyi, w ap jwenn 2 tas ladan l. Si se 2 tas ou mete, lè l fin bouyi, w ap jwenn yon tas ladan l. Ok, medam, te a fin bouyi, kisa nou pral fè kounye a? W ap ajoute yon ti sèl tou piti ladan l. Yon ti sèl jis pou ka bwè l. Gen moun ki ka bwè l san sèl, gen ki ka met sèl. Ok, se si w vle. Depi te a bouyi sèlman. Ok, depi l bouyi. Se jan m di nou an timoun, se pa yon bagay ki difisil, se trè fasil. Gen de maladi ou genyen, se ou menm ki vle al kay doktè, ok? Se ou ki vle al kay doktè, gen remèd natirèl pou sa. So, nou jis pa ba yo valè. Antouka, timoun, se ti bout videyo sa m te pote pou nou, m te vin pataje avèk nou. So, yon ti videyo trè kout m te anvi fè, m pa t vle l fè twò long, m pa t vle l fè l twò long. So, si nou potko abòne a chanèl la, fè sa kounye a. Pa bliye kite yon kòmantè anba videyo a lè w fin gade videyo a. Ok, pou n ka toujou ankouraje m, mwen menm pou m ka toujou fè videyo pou nou, pou m ka toujou pote sa k bon pou nou. Pataje videyo a, like, kòmante. Se ti bout videyo sa m te pote pou nou timoun. N ap gen pou nou avè m nan yon lòt videyo ankò. Tchaw!